klè. Premye janvye li ye, wè sa m di n nan. Se pull up li ye. Se woule leswa epi boule kòb. Sof ke m ka di ti jèn pa bwè kleren. Èske n la? Pa bwè kleren epi jere may nou jan n kapab. Paske yon nouvèl ane li ye, pa ka enpeche nou vibe, pa ka enpeche nou fè sa nou dwe fè. Men avèk pridans. Èske n wè sa m di a? Jere bagay yo jan ke n dwe jere yo. Pi gwo konsèy m ka pote pou nou se toujou mete nan tèt nou, se pa sa nou vle fè a pou n fè, men se sa nou dwe fè a, se sa k ap enpòtan pou nou fè a, se sa k ap bon pou nou an pou n fè a, se li. Toujou bat kòmsi sa n ap fè a pou n gen rezon ladan lè n ap fè l, men pa fè l kòmsi pou pèp la gade nou mal, pou imaj nou sal, oudimwens pou sa ke nou ta vle reyalize pou l pa reyalize. Èske n la? Toujou bat pou nou, sa n ap fè yo, sa n ap pwone a yo, pou yo pwòp, pou yo a felisite, e pou moun anvi gade yo. Èske n la? Mwen menm ki chwazi pale nan videyo sa, se pa bon m bon, men se efò m ap eseye fè. Èske n la? Nou menm tou, gen bon rezon pou n eseye fè efò tou pou nou fè tout sa ki posib pou n fè, ki bon pou n fè. Toujou chèche fè sa k bon, yon fason pou pèp la ka enpresyone de sa n ap fè a. Èske n la? Toujou bat pou nou gen bon rezon, pa ba fi kou, respekte fi paske fi enpòtan anpil. Èske n la? Fè m di sa, menm gen nou wè flè sa dèyè m nan, fi yo se premye flè ki gen. Se sa k fè m ap mande nou pou nou pa ba yo kou, pou nou respekte yo, pou nou ba yo love la. Malgre nou pa ka rive konprann yo, men admèt sa ke m di nou. Li se yon bèl bagay li ye tou. Pou nou respekte fi, pou nou renmen fi. Paske menm Bib la pral di nou, renmen fi yo. Malgre Bib la di yo respekte nou, yo pa respekte nou, men nou toujou renmen yo. Ba yo respè. Tout sa ke yo mande nou, ba yo. Sof negatif, sof bagay ki pa bon. Depi li bon, ba yo. Pa ezite fè sa. Guys, m renmen nou anpil. Pataje videyo sa. Ede m rive ak chanèl la. Paske m gen anpil pwojè. M gen anpil bagay ke m vle reyalize. Yon ti jèn m ye. Tout jèn, tout granmoun, m swete ke nou konprann mwen.